Mwen di salut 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 tout fanatik ki sou chanèl Black Chova. Jodi a se yon gran jou pou m vini pale ansanm avè nou de yon resèt natirèl ki bon pou moun ki pa ka pipi, pou moun ki gen pwostat. Fanatik, gen dèfwa tou maladi yo fè a, maladi a konn tèlman depase, li vin mande w pou al ka doktè. Sa e nan tèt di yon moun ki pa vrèman tande, paske yo inyore tout sa yon moun di pou yon maladi. Mezanmi, maladi sa a, ki sa l fè? Depi ou vin pa ka pipi, se de ti vesi ke ou genyen ki vin agrandi, li bouche kanal irinè a. Depi l bouche kanal irinè a, sa k vin rive kounye a ke ou pa ka pipi, ke ou fè pwostat. Ou fè pwostat, ou pa ka pipi. Men, tandiske w ap pran remèd sa yo, w ap konsome remèd sa yo, w ap vin rale yon solisyon, w ap vin pran yon souf. Ok, fanatik, m pral di nou a kisa resèt sa fèt. Li fèt a la baz de fèy pèsi. Dezyèm fèy, se fèy papay. Twazyèm fèy la, se fèy pwa kongo. Fèy pwa kongo a, li bon pou enfeksyon. Lè w melanje l avèk fèy pèsi an, li vin rann si w fè enfeksyon nan san, lè sa pou l vrèman netwaye l, tou pou l rann tout sa k pa bon yo, pou l rejte yo. Katriyèm nan, se sitwon. Sitwon li bon pou seri de bakteri. Lè w bwè sitwon an, tout se de vye dechè nan ou menm tou, li rache yo voye jete. Chak maten nou leve, n ap pran fèy sa yo, nou mete yo bouyi ansanm. Si nou vle nou ka met sitwon bouyi ansanm avè l, oubyen lè yo fin bouyi, nou mete kantite n ap mete a nan yon tas, apre sa n ap koupe yon moso sitwon nou prije l. E la l ap pi enpòtan. Apre sa, pou nou bwè l. E chak maten, pou nou fè sa chak fwa nou leve. E sa n te konn wè, andeyò, lè paran nou leve, yo toujou bouyi te ba nou bwè. Paske te sa yo bon anpil pou moun. E sa n ap vrèman fè. Depi nou fin fè li, apre sa, de jou an jou, n ap pran, nou koumanse jwenn yon solisyon. Pa panse ke jou w fè l yon sèl jou an, ou jwenn solisyon, non. E de jou an jou. W ap fè l chak jou, men nan 15 jou, 22 jou, w ap koumanse santi yon solisyon. Ok, fanatik, pou n byen konprann sa m di nou an, paske gen moun ki renmen lè blan, lè yon doktè ap pale, m pral fè nou tande tout sa k ap pase. Apre sa, m ap tounen ankò. Le chirurgien va se servir de cette sorte de pistolet à usage unique, introduit délicatement à travers l'urètre. Une fois le dispositif bien positionné au cœur de la prostate, une pression sur la gâchette entraîne le déploiement d'un implant capable de comprimer mécaniquement les tissus sans mutiler la prostate. Le positionnement du pistolet nécessite une grande concentration. Vous voyez déjà que le col vésical est très largement ouvert par rapport à ce qu'il était tout à l'heure. On n'a plus rien qui vient obstruer à l'intérieur de la lumière. Le chirurgien doit réaliser la même procédure, cette fois-ci du côté gauche de la prostate. Selon les patients, deux à quatre implants sont nécessaires afin de rétablir un diamètre du canal de l'urètre suffisant pour le passage de l'urine. Wi fanatik, mwen tounen, nou wè kijan tout detay yo ye? Pou yon moun ki pa ka pipi, yon moun ki gen pwoblèm, ki gen pwostat, ou wè kijan tout pwoblèm yo ye, ou pran prekosyon a tout sa m di yo, m panse ke n ap pral yon solisyon. M panse ke tout fanatik ki kontan, ki renmen sa m fè a. Pa neglije ban m yon grenn abòne. Pa neglije ban m yon grenn like sou non Black Chova sou YouTube. Mèsi. M panse n ap wè ankò nan yon lòt resèt fèy natirèl ke m pral bay. Tchaw tchaw.